Èske w konnen gen 3 sitiyasyon lè w nan yo gen yon fason w dwe reyaji? Ki se, lè w an kolè, lè w an tristès e lè w an jwa? Salut mes amours, kòman nou ye? Avan tou, n ap pwofite di mèsi ak tout moun ki te abòne ak chanèl la e byenveni a nouvèl abòne yo. E ou menm si w poko fè sa, abòne nan bouton wouj la e mèsi ak ou menm ki pral pataje videyo a e kòmante. Li klè ke tout moun konn an kolè. Menm Bondye tou, li konn an kolè. Men sa ke w dwe konnen, lè w an kolè a, pa kouri pran okenn desizyon. Tann kolè lan pase avan ke ou pran desizyon ke ou gen ou pou pran an. Pa egzanp, ou pa dwe janm bat pitit ou lè w an kolè. Tann kolè lan pase. Ou pa dwe janm diskite ak mari w oubyen madanm ou lè w an kolè. Tann kolè lan pase, apre sa n ap diskite, n ap wè se pi meyè desizyon ke nou te ka pran ansanm. Tristès se yon sòt de soufrans moral ki peze anpil sou nanm nou e ki souvan parèt sou kò fizik nou, vizaj nou. Depi w wè tristès, ou wè dezespwa, afliksyon, dekonsantrasyon, eksetera. Pa janm kite tristès fè w pwononse de pawòl ensanse vè Bondye ou sou tèt ou. Pa janm kite tristès anpeche w avanse, anpeche w fè sa k ap bon pou ou, e pa janm kite l fè w bliye kisa w vo. Lajwa se yon emosyon agreyab ou yon santiman satisfaksyon. Dèfwa w konn tèlman eforik, sa konn fè w fè de bagay ke w pa t swete fè, ou swete rive. Egzanp, pa janm kouri fè moun pwomès lè kè ou kontan, lè ou an jwa ou wè tout bagay posib devan je w. Dèfwa w konn fin fè yon moun yon pwomès, se aprè ou wè li enposib pou l reyalize, lè sa ou parèt kòm blofè ou mantè. M ap di mèsi ak tout mes amours mwen yo ki te pran tan nou, ki te pran swen pou nou te gade videyo sa e ki pral pataje l e ki deja kite kòmantè pou mwen nan videyo sa. Babay, n ap rewè ankò nan yon pwochen videyo. Babay, abòne, pataje e like videyo a. Frenid renmen nou anpil. Babay, Bondye renmen nou, Jezi ap tounen, repanti, asepte Jezi.